Pèp ayisyen, m ap di nou bonjou, m ap di nou bonswa, alawonnbadè, kote nou ye. Jodi an mwen koube m byen ba pou m di nou ke mwen konprann soufrans nou, mwen konprann doulè nou, mwen konprann tout sa n ap andire. Li lè li tan pou lidè nou yo prete atansyon a nou menm, pèp ayisyen an. Bon, sa k pase yo tris. Yo fè dlo kouri nan zye m. Men menm kote a, mwen konprann reyaksyon nou. Mwen kondane aksyon nou, men mwen konprann reyaksyon ke nou fè an. Sèl sa m ap mande nou, lapè. M ap mande nou sispann kraze. M ap mande nou sispann koupe tèt lòt. M ap mande nou sispann fè yon lòt mal. Gen fason nou ka rezoud pwoblèm yo. Gen fason nou ka chita pou nou pale. Gen fason nou ka fè mesaj nou pase. Li pa nesesè pou n ap kraze, mete dife nan yon biznis. Li pa nesesè pou n ap boule machin. Mwen mande nou, silvouplè, pran yon ti konsyans, chita pale avèk lidè nou yo. Vini sou tab lan. An nou fè deba. Kit ou renmen m ou pa renmen m, kit ou renmen lòt la ou pa li pa renmen w. Men an nou mete diferans nou tou de kote pou nou kapab viv youn ak lòt. Mesaj sa a, se pou pèp ayisyen an li ye. Ankò, non pa m se Jetwo. Mwen renmen nou anpil. An nou mete tèt ansanm. An nou mete tèt ansanm. Vin sou tab lan. Sa w gen pou w di an, di l m ap tande w. Sa m gen pou m di an, chita avè m pou w tande sa m gen pou m di an. Pa rayi m dèske m pa tèt kale oubyen m se tèt kale, kit ou lavalas oubyen w pa lavalas, kit ou sou yon opozisyon, nenpòt sa l ye a, nou ka toujou chita ansanm pou nou pale. Ok? Sa se yon mesaj mwen voye pou nou. Lapè m ap mande. Lapè, se nou menm ki pou kreye l, se nou menm ki pou fè l. Etranje a p ap ka fè l pou nou, Ameriken an p ap ka fè l pou nou, Kanadyen an p ap ka fè l pou nou. Se nou menm, nou menm, nou menm. Chanjman an soti nan nou menm, fason nou panse, fason nou fonksyone. Ki imaj ou voye bay etranje an? Moun ki kanpe de lwen k ap gade w. Ki egzanp, ki sa w kite pou pitit pa w lè w kraze peyi an? Sèl sa m di nou, priye. Pran konsyans. Message à la nation. Peace and love. Jetwo. Ayisyen, m konnen nou renmen ti bouyon nou. Wouch. Mwen m gentan pran pa m nan la. M renmen nou anpil.